Bonjou fanmi an Kris mwen yo. Bonjou pèp sove. Bonjou pèp Bondye beni an. Maten an, nou pral di Bondye mèsi. Kisa ki gen plis valè pou ou, yon moun k ap mande w toutan li pa janm di w mèsi, oubyen yon moun k ap di w mèsi epi k ap fè louwanj pou ou? Mwen menm avè w, depi yon moun pa di nou mèsi, nou p ap ba li anyen ankò. Paske nou renmen lè moun di nou mèsi. Premye pawòl nou anseye pitit nou lè yo bebe se pou yo aprann di mèsi. On moun ki pa di mèsi, se on moun ki ka pa jwenn gras nan men nou menm ki se lòm. Men si nou menm ki pa menm ka fè yon branch cheve pouse nan tèt nou, renmen glwa. E Bondye papa nou ki kenbe nou an vi toutan, k ap pwoteje nou, nou panse nou pa ta sipoze ba li glwa. Nan non Senyè a, Jezi Kris, se toutan pou n ap di Bondye mèsi. Mèsi pou tout bagay. Ou pa reyalize ou pa di Bondye mèsi ase pou sa li fè pou ou. Men tout jounen w ap mande l, li ba w ou mande l pi plis. Si ou menm ou renmen glwa, bay Bondye glwa pou sa li fè pou ou. W ap jwenn plis rekonpans nan li. Bay Bondye glwa pou sa li fè pou ou. Kòmanse priyè w pa laglwa. Tankou Jezi te anseye nou priye, Papa nou ki nan syèl la, nou mande pou yo toujou respekte non w. Bay Bondye glwa. Renmen Bondye, di l mèsi. Di l kòman li bon pou ou. Ou menm ki pa t anyen, Sovè a mete w sou moun, ou s on David, ba li glwa. Antre nan tanp li, di l mèsi. Antre kote ki apa pou li a, di l mèsi. Chante pou li, fè louranj li, di l mèsi. Si w fè sa, w ap jwenn plis benediksyon nan men Bondye. Ke Bondye beni w. An nou priye. Papa, maten an mwen di w mèsi pou pawòl sa. Ke m va toujou kontinye di w mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi pou lapawòl ke w mete nan bouch mwen. Mèsi pou lapriyè ke w mete nan mwen menm. Mèsi paske m pa t anyen, ou mete m sou moun. Mèsi pou kote w pran m. Mèsi pou sa w fè mwen e sa w ap kontinye fè mwen. Mèsi paske m jwenn pawòl. Mèsi paske se ou menm ki Bondye mwen. Mèsi pou madanm e pitit ke w ban mwen. Mèsi paske se ou menm ki Bondye mwen. O non de Jezi. Mèsi pou Kris la ki te vin mouri sou bwa kalvè pou peche m yo. Amèn.